Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou gen Yumi with Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou. Jan nou konnen deja, pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè pou mwen, epi like videyo a, pataje l osi. Jan nou wè l nan tit lan ki se Wendy, yon jèn gason ayisyen ki chaje kapasite, ki chaje potansyèl, ki chaje enèji. Lè nèg sa travay, tout moun wè se travay l ap travay, pote bèl videyo pou nou, bèl mizik. E vwala, jodi a ki twouve l nan yon move moman, yon moman difisil. Sa fè lontan depi anpil moun ap pale, di yo pa wè Wendy, nou pa tande Wendy, Wendy ap fini sou pye, Wendy ap piti. Gen sa ki di se sida li genyen, gen sa ki di se fimen l fimen bòz. Mezanmi, jodi an bagay lan vrèman grav. Jan nou ka wè l anlè a la ki se Chichi, mennaj Wendy ki make l ap jis fè God lan konfyans paske li pa ta renmen yon jou pou l kriminèl nan vi l. Oh Letènèl! Jan nou wè sa fò nou ta deja touche, fòk kè nou ta touche nou pou nou ta ede yo priye nan moman sa a. Fòk nou pa ta rantre nan vi prive moun yo, fòk nou respekte vi prive moun lan. Se pa lè pou nou ta pran videyo a pou nou te kapab fè hit, pou nou kapab fè view, pou nou kapab fè buzz, pou nou kapab grandi pi wo. Se yon moman pou nou antann nou, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou priye pou atis lan ki nan move moman sa. Pa yon atis nou ta swete pèdi, se pa yon atis tou nou ta swete pou li kanpe nan karyè li kote li ye an la. Jèn gason sa li gen anpil bagay lakay li ke li kapab fè toujou. Li gen kouraj ak kapasite pou l kapab travay toujou. Yon jèn gason konsa ki chaje enèji. Nèg lan byen kanpe, nèg lan byen resan, nèg lan toujou byen abiye e byen santi bon tou. E, an nou ede yo priye pou yo kapab pran fòs paske yo jèn anpil. Wendy se yon ti jèn tankou nou. An nou remèt lavi li nan men God lan pou Bondye kapab mete l sou de pye l. Jan n ap gade videyo kote li pete kouri an, sa m te kapab di? M te kapab di ke se paske li santi twòp kamera pwojte sou li e li santi li piti, li anvi deplase pou yo pa filme li, pou yo pa pran imaj li. Ta sanble se sa Wendy fè, men jan y ap fè videyo di ke Wendy fou, Wendy fou a, m pa panse ke Wendy gintan rive nan kad sa. Wendy ta sanble pa anvi pou yo filme l, pou yo pran videyo li, paske li santi li pa nan yon eta nòmal. Ann swiv.